Kounye a la ou fè yo chèch. Kevin! Nou nan tounaj, pèsekisyon nan fanmi, ok? M apèn sot prank sè Sara la mezanmi, prank lan mal pase. E mwen menm, e mwen menm, se yon ti piman m ye, se yon pongongon m ye, sitou se mwen k manje Woz. Si yo bat kò yo, m ka manje yo tou. M ka manje yo tou, kite yo bat kò yo. Wi, m manje Woz. Men Sara mezanmi, mezanmi, men Sara, mwen manje Woz. Se la nou pral wè èske se mwen k manje Woz vre, èske se pa mwen k manje. Sara di m konsa, li pap mache nan legliz mwen an ankò pa paske se yon moun malad li ye pou yo pa manje l tou. Mezanmi ret branche. Ret branche, ou pa wè, li abiye menm koulè ansanm a sè Sara paske l gentan pran sè Sara. Jezi men manmanm nan menw, nou nan tounaj, nap frape pou pèsekisyon nan fanmi. Pa bliye, pase banm love la sou chanèl pam nan ki se Estherlande Officiel. Epi abòne avèk chanèl la. Map tann nou, nou deja konnen, fò nou edem, fò nou ankourajem. Si nou pa banm yon ankourajman avèk yon grenn abòne, kòman nap fè rive pi lwen, kòman nap fè konn plis bagay. Mezanmi, nou gon nouvo aktris nou la ki se Roselène kap jwe nan pèsekisyon nan fanmi. E lap jwe tou pou Echec de l'amour nan fim Landa. Mezanmi map mande nou al sipòte nou sou chanèl pam nan, al sipòtem. Tanpri frèm ak sèm yo. Paske nou wè vizaj mwen pa enkoni pou nou. Mwen jwe nan plizyè, mwen jwe nan La foi de Djouna, mwen jwe nan Le Karma, mwen jwe nan Pèsekisyon nan fanmi, mwen jwe nan Papa bon kè, mwen jwe nan Kè levanjil Bondye a, mwen jwe nan Jili Dezilyen. Mezanmi, fò nou edem avanse, fò nou sipòtem. Jan mwen map fè sakrifis, map travay pou nou. Nou menm tou, se pou nou travay pou mwen tou. Jan map ede nou an, fò nou edem tou. E, pa bliye, mwen gen yon nouvo mizik kretyèn map lage pou nou. Si nou ta renmen jwenn mizik sa, m swete nou al banm love la. Li mèt yon sèl grenn abòne. Bondye ap beni nou. E map priye pou nou tou, pou Bondye pwoteje fanmi nou, pitit nou, tout ras nou, tout jenerasyon nou. Pa bliye, abòne avèk chanèl Estherlande Officiel. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. E mwen m pap pran babay la?